Enfètilite ou l ye. Epi, nou pote solisyon bay Leta ayisyen pou nou wè kijan yo ka jwenn yon antant pou gon ale mye nan peyi sa, pou tout pitit peyi a pa al pran imilyasyon jan y ap pran imilyasyon deyò a, sa k ap pati nan bato ki di ameriken oubyen reken. Jodi a la nan Sendomeng, imigrasyon ap kouri dèyè moun tout kote, ou konprann sa m vle di w la, Sendomeng ap fè stil sou nou, derespektan monchè. Ou konprann sa m vle di w, men m panse nou menm atis yo. Repetisyon l ap vin Miami, ki te diferan de nou menm. Ou konprann sa m vle di w? Nou menm menm nou te gen yon pakèt pakèt pa nou. Se de djaz, de gwoup rap ki vini nan festival, se Wafa, Barikad, lòt gwoup yo yo menm se la nan festival Ayiti. Sa vle di nou gen radyo a menm nan zòn radyo nou te pèdi sa. Ou konprann sa m vle di w? Nou pa gen moun k ap fè lòbi pou nou nan radyo. Leve lè maten ouvè radyo, tande emisyon konpa. Wi, konpa, bèl mizik, bèl love. Nou menm nou fè rap, nou pote bèl mesaj. Ouvè radyo. W ap jwenn moun nan radyo k ap jwe, k ap fè yon emisyon rap, men w p ap jwenn moun k ap fè lòbi vè demen, k ap pale de rap kreyòl, k ap pale de djaz sa, non pa gen bagay konsa. Bon, se nou menm, rap kreyòl, kòmansman nou te viktim de sa. Ou konprann sa m vle di la? Men jodi an, si kounye a nou te ouvè makèt la, nou di n ap fè festival e Miami rap kreyòl, nou di n ap fè festival rap kreyòl Brooklyn, festival rap kreyòl, kounye a la nou mete chalè, nou t ap wè, nou t ap jwenn anpil animatè kounye a k ap vin di wè nou menm, gwoup sa e li pral pouse, e li pral di kraze festival la, e li k ap kraze festival la, e li k ap fè lòbèy. Poukisa? Paske nèg la konnen garanti l ap fè vwayaj li avèk gwoup sa. Ou konprann sa m ap di w? So, konpa an Ayiti, m pa di konpa pa bon. M pa janm di sa paske konpa la lontan. Mwen menm mwen renmen konpa. M se fanatik Tropicana. Ou konprann sa m vle di w? Men, yo menm yo benefisye yon pakèt bagay, yon pakèt avantaj sou rap kreyòl la e nan sa m sot di w lan la. Anpil, anpil, anpil. Definitivman. Fantom, sitou pou jenerasyon pa nou. Ban nou pon lan, Fantom, e kisa w panse ki ta sipoze fèt pou restriktire rap kreyòl, pou remonte ansanm avèk rap kreyòl? Bon, li pa, li, mwen m pa renmen lè moun di rap kreyòl bese non mwen. M pa renmen lè yo di sa, rap kreyòl pa bese. Si n ap pote de bgy bès li genyen, jan m te di w dènyeman nan emisyon an, se tout mizik ayisyèn ki an bès. Paske depi yon peyi p ap mache, pa gen anyen k ap mache ladan l non. An n ba bon, ba bon egzanp la klè. Konpa ou wè k ap jwe la yo, k ap jwe la yo, kote yo ye, Etazini yo ye wi. Se sa k ka fè w di, a konpa tèl djaz ap mennen, tèl djaz ap mennen. E pa T-Vice sòti albòm, kote l sòti, li pa sòti la rive an Frans la, pandan li pa bon pwodui a pa bon non. Valè lòt djaz ki sòti albòm. Depi peyi p ap mache, w ap wè tout bagay k ap fèt bese nèt. Men rap pa bese, rap, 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 rap se, rap, m pa kwè gon tandans ki pwodui plis ke rap non. Nan dènye tan yo la. Sa m ap di w la tèlman vrè avèk nou rejwenn izolan sa. Nou gon pwoblèm medya. Nou gon pwoblèm medya, that's it. Mizik pou yo jwe, mizik pou yo ta pran pou yo jwe. Gen de mizik nèg yo fè lè m ap tande yo, nèg yo ap fè la, pa ti mizik jwèt non. Yo p ap jwe yo. Ou pa konprann? Yo p ap jwe yo.